Pou ede sipòte chanèl la, nou mande pou w ka like, pou w ka comment, pou w ka abòne, subscribe. Mèsi anpil, enjoy! Oh oh, pral gentan jou. Fò m priye avan m ale wi. Ah. Mèsi Senyè, ou te fè m dòmi an byen nan kay sa e m leve maten anba gras ou, anba pwoteksyon w. M mande w tanpri Papa, ou va beni jounen an pou mwen. Tout sa m ap antreprann, beni yo pou mwen, afin ke m va pase yon bòn jounen anba gras, anba pwoteksyon w. Se konsa m priye w, o non de Jezi. Mèsi Senyè, mèsi. Mèsi. Genlè pa gen moun nan lakou sa menm. Yon lakou lib konsa. Oh, sa k ap pase konsa? Kote m ale? Sa k pase w di papa? Kote Limbodja? Sa pou fè l? Mwen vin chache kòb mwen. Fawo! Fawo! Hum! Rete trankil, se lafrechè akò. Se ou k pou rete trankil. Dat mwen vann nou kabrit sa, lajan m mwen vin chache. Si w vle konprann, rete trankil. Fawo, rantre non, mwen gen sipriz pou ou. Kabrit la t anfòm, manman? Li pa ti anfòm ankò. Banm ti tchotcho a m al fè wout mwen non. Al anndan al fè mesye bèl kou la. A pa pale tenten. E pa tenten non, e depi yè swa lajan nan men l pou ou. Michel, men Fawo ki vin chache lajan l nan men w. Fè l antre. Oh! Sa m wè la? Pa manyen. Michel, e pa ou te tou dòmi la? Gade lè w, figi di. Bon ou fin vann mwen, ou pa kite yon pye bwa. Monchè ou pral pran prizon pou tout rès vi w, pou derespektan sa w fè avè m nan. Michel, yo te di w ale ou te pito rete dòmi. Raphaël, mwen pa avèk ou ankò. Michel di m tout bagay. E si w te vire avè l, m ta konnen si w eksplike l. Menm jan fanm Samaritèn nan te retwouve Jezi te esplike tout sa l te fè, Michel di m tout bagay. Pou kounye a, mwen pa avèk ou ankò, ou pou kont ou gason. Ou tande ti frè, nou pa avè w. Kilè w kite trayizon? E kilè w ap sispann fè tankou papa w? Sa depeche se lanmò tande vye frè. Sa w ap fè avè m? Kisa pou m fè avè w? Mwen santi m ta pran tèt. Non monchè, pa panse konsa, paske Bondye pa renmen salte, ni gwo lide. Men mwen deja padone w, paske aksyon w te poze a, li rann li m bodya. M ale avèk ti fanm konvèti. Michel, mwen pral tiye menm mwen. Pa bliye m te envite w legliz. Granma t ap mande m pou ou e m di granma m pa wè w. Kisa m pral di granma lè m wè ou? Fao ban m di w yon bagay. Yè ou te aji tankou timoun, men jodi a ou dekouvri yon sekrè ke pitit Bondye pa pou bay. Ni non plis, pitit Bondye pa pou vann. Tande, patizan. Mezanmi sa pou m fè? Anyen ou pa gen pou fè. Sèlman remèt lavi w bay Bondye. Fao, ou toujou zanmi m. Yon sèl sèvis w ap rann mwen. Pa janm envite m pou m sòti ansanm avèk ou. Ann al non gason. Marjorie, depi yè m pa wè Michel, ou konnen kè m ap bat fò sou li? Granma, nan priyè m yè swa, mwen t ap mande Bondye pou l fè m wè sa k ap pase Michel. Mwen wè Michel ki antoure ak yon lame ki pa rete ak lame. E chak fwa yon anj vin toupre l, gen yon anj k ap di sa se zafè Bondye. M ap tann Michel vin la pou m di l rete lwen Raphaël. Paske m wè l pouse yon kòn 10 etaj pou l frennen tout moun k ap pase Dekonnal. Wouch, wouch, granma, tata! O, pitit, sa k ap pase w la? Tant van sa fè konnen lè tata est en route. Ki fè depi ou pran sant bouch ou, se dada m ki pou peye sa? Sa k fè ou pa al wè yon dantis pou dan w? Al frenk mete w ajenou. Jodi a m bezwen konnen, ant nou de a, kilès ki pi gran? Kòn siye. Sa k t al pran m t al di w sa, granma? Apa w kòmanse ap reflechi? Fwote nen w atè pou w pa janm wè sa avè m ankò. Padon, granma. Di padon! Padon, granma. Lòt fwa ou pran vye sant. Kit mwen fè van, kit mwen pa fè van, ou dwe di padon. Timoun nan san levasyon tonnè! Granma, sa s on akizasyon, wi. Pale mwa de sa. Pou gen 3 moun on kote pou ap akize m pou van. Pa pèmèt. Natirèlman mwen ka fè l. Men si gen lòt dèyè nan ka la m pa pran akizasyon sa. Men granma, si pa chans se ou ki fè l, se pa akizasyon tou? Natirèlman se mwen ki fè l alò. Ni ou ni Nadin se dèyè krapo nou ganyen ki fè nou pa fè l tou. E se pa paske nou pa fè l jodi a ki vle di w se pa nou. Depi ou pa bouche fif ou, fif ou tou ouvè. Mwen pa pran akizasyon. E nan sosyete, moun ki di l santi bon, se li ki maledve. Granma, ti Jojo t ap mande pou ou wi. Oh, se pa granpa ki pa two ben. Li pa t di m sa. Li sèlman mande m pou ou. Al rele Tinodjo pou mwen. Nadin! Oh, Tinodjo? Kote ou pral la? Ah, ou m ap chache. Granma, granma vle m kounya Nadin. Ou konte nan gason tou, Tinodjo. Granma voye m rele ou. Ou wè Nadin, lè m marye avè l, depi m gade l, se pou l ansent. Lè m souke pye goch la, se pitit. E lè m souke dwat la, e mawozo, tande Nadin. Kisa, Tinodjo? Kilè w ap sispann pale san pran souf? Lè granma fè m sispann pase mizè. Oh. Ann al non Nadin. E pou li m t ap chante la wi. Epi silans ti gason. Oh oh. Enben bonbon m renmen. Ou renmen. Pa timoun ou ye? Eh eh. W ap gentan konn. Fè bouch ou Tinodjo. Tinodjo pitit mwen an, kouman ou ye? Granma mwen pa pi mal. Sa fè m te vin la talè a, se paske m te anvi wè w. Yè swa m wè k ap marye ak Tinodjo. Gran pa kontan wi. Hey! Tinodjo pitit mwen, sou kisa w te poze tèt ou ayè swa pou dòmi? Sou kisa w konnen moun konn dòmi granma? Fin dòmi sou pikèt fè vye rèv pou nou nonmen non. Granma, mwen wè m ka gonfle vant ou. W al nan klinik pou fè tès, tès la bay w ap pote marasa. Hey! Se kouman w ta dòmi ayè swa Tinodjo? Otrefwa w ap fè rèv konsa, si w pa leve pou pipi w pou kanpe rèv la, mwen avè w ap dezòm pèdi tande Tinodjo. Granma, mwen ta vle di ou ke m ap mouri pou ou. Hey! Tinodjo pitit, pran san w non, ou p ap travay. Bon, ou p ap leve lou, ou p ap leve pay. Kilès ki di ou dezòmèg konn fri? Paske m mande, Mwen lezòmèg, sa k fè ou pa ka fè komès pou pran sou? Hey! Gade m pa ka ri, fanm pran swen gason, men pa gakon. Tinodjo, ki lay ou? 20 tan nan lanmou gen laj, granmoun, se san m kale avè w tande, pito pran sans ou tande. Tinodjo, si se pa pou leta te arete m, alòkile se lakilbit zonbi ou t ap bat la. Ban m ale pou m pa pran madichon. Vrèman, pito ale pou pa mazora. Granma! Michel pitit mwen, kote ou te ye? Ou konnen granma, mwen te fè yon ti sòti. Ah Michel ou bay pwoblèm. M pa jwe konsòl la wi Michel. Sa w di m la granma? Ah ou konnen absans ou t ap bay pwoblèm. Ah. Oh Michel. Majo! E pa w sa ki fè m pèdi kè m? Oh non cheri. Si m ta fè w pèdi kè w pou jan ke m renmen w, sensèman cheri, kè m t ap pou nou de. Pawòl sa yo tonbe nan zòrèy mwen, yo fè zizye m bat fò, m santi m ta pale. Sa k fè w pa pale, m fè w vale saliv ou ak yon pataswè. An granmoun, an pou poze sanw ou. Se pa avè m w ap pale konsa Nadine. Pa sivoke pou nèg mwen tande. Vin pran kòb pou al achte pen pou kay la. Ban m kòb la non granma. Dadi vin al chita pou di m sa k te pase w non. Men ok cheri, pa gen pwoblèm. Majo ma chérie, li enpòtan pou chak moun kap viv nan mond sa aksepte Jezi. Paske si m pat konn Bondye, lè konsa zo m te fini e Raphaël te gentan rich pandan ou 2 ou 3 semèn. Kisa w pale konsa Daddy? Ah kot sa w pa konprann ma chérie? Raphaël te vann mwen pou 15 000 dola. Men, erezman pou mwen, Letènèl te la. E m tande yon vwa ki di, Ou pa bezwen pè, mwen avèk ou. O, mwen t ap pè di w papi. Men, èske w fè rapò l pou yo mare fè l kite malfektè? Men cheri, si Letènèl deja siyen viktwa m, pou ki rezon m oblije al kraze tèt m a bizango? Michel, demen si m ap rantre Pòtoprens wi. M ap tounen nan 2 semèn. Evre? Enben w konnen Pòtoprens vrèman frajil cheri. Pran anpil prekosyon. E si w ta bezwen yon bagay? Jis yon kòl. Cheri, genlè w pa renmen m. Sa w ap di konsa mon amour? Mwen di w m pral pase 2 semèn deyò menm yon ti remak pa gen nan figi w. Ah ma chère chérie, se depi kounya pou m montre w kòman ke m poze ansanm avèk ou. Kòman baby? Kòm ou poze m kesyon, m pa ka fè w sekrè. Nan priyè mwen, m te toujou mande Bondye pou l ban mwen yon bòn fi. Yon fi ki renmen m, yon fi ki renmen Bondye. Yon fi, kote l rive, menm si m pa ta ansanm avèk li, pou l konnen ke zye Bondye sou li. Sa vle di yon fi ki gen lakrent de Dye nan lavi l. E m retwouve w se yon moun konsa, cheri. Michel pa renmen w. Kisa cheri? Se kè mwen m lage nan men w pou jiskan lamò. Waw map pwoteje l pou tout rès vi m cheri. Map tann ou mon amour. Ooh se kè m ki pral Pòtoprens la tout nanm mwen ap ret avè w. Ok cheri. Majo mon amour, atrap sa mwen. Merci mon amour. Majo, kote granma? Granma sòti. Ou twouve pen cho a? Pitit, kay madan Iv mwen sot achte pen sa. Madan Iv fè m chita pou pen an fèt devan m, paske granma di l p ap pran pen glase. Ou gen chans ou granma pa t la, pa t ap bezwen konnen w t ap tann pen cho. Kite m mèl mwen ak granma. Lè tansyon l moute l gen moun k ap mouri avè l? Nadin, ou bezwen pran pasyans ak granmoun nan. Nadin! Wi, granma. Vin pran yon ti gout kafe mwen ak moso pen. Wi. Mete l la mwen pou ou. Ay, se sa k fè m renmen pen ka madan Iv. Se sa k fè la m achte l la wi granmoun. Pen an cho e byen rale. Ay! Tifi, sa fè w pa t fin di m kafe a te cho? E pa se ou soumoun, sangwèn. Granma, demen si Dye vle m ap rantre Pòtoprens. Fò w ka aji byen ak Nadin. Epi tou, se pa li menm k ap pran kafe a met nan bouch ou. Ki fè, nou fè konbit pou nou siwoke misye? Oh! Papa Bondye, di yon mo pou mwen non! Granma, ou pa bezwen kriye. Lòt fwa ankò, jis soufle kafe a avan w voye l nan gagann ou. Pou mizè m pase avè nou, se kounya la. Nou soti pou nou siwoke mwen. Kounya ou menm, ou nan mennaj kounya ou panse ou ka derespekte granmoun. Ou se dènye granmoun pou m ta derespekte. Kite m al fon dòmi non m ap pati demen maten bonè. Ah! Pito moun pa fè byen nan lavi sa. Granma pa gen kilòt, granma pa gen kilòt. Rete Nadin! Nadin fre! Si w pa t nan dòmi m ta pran valè nan grenn ou. Rete! Apa se ri w ap ri m Majo? Sa w vle m fè manmi? Nou pa t jwenn priye, sa k fè n ap ranse konsa nan dòmi? Ooh granma tiye limyè a.